Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Oh, Joséphine! Tu sais, je vais voir grand-mère Kafou Mawozo. Quand est-ce que tu reviendras? Juste pour 2 mois. Oh, Marjorie, je pensais que tu vas passer 2 ou 3 semaines avec grand-mère, mais pas 2 mois. J'ai besoin d'affection de grand-mère. Elle est pour moi une mère. Depuis la mort de ma maman, c'est elle qui prendra soin de moi. De toute façon, Marjo, prie Dieu toujours. Prends soin de toi aussi, Joséphine, je t'appelle. D'accord, ma sœur. Marjorie, ou prè pou ale? Wi, lontan wi, Geraldo. Ebyen, ann al non. Mesye, vin ede mwen bay Marjorie met nan dèyè machin nan. Pa bliye non, rete nan wout la mwen ap santi m kontan. Pa gen pwoblèm, Marjo. Geraldo, ou pa menm di kòb klimatize a? Marjo, mwen rele machin nan 3 fwa nan garaj pou yo fikse klimatize sa pou mwen. Li pa janm ka fikse. Alafen, genlè se yon lòt machin m ap gen pou m achte. Humm Geraldo, ban m swiv pou mwen wè sa ye. Ou toujou ap met plis pase de ou menm. Sa vle di se manti m ap fè? Ebyen, mèsi. Dadi! Oh, Marjorie! M kontan wè w wi. Granma nan plèn nan l ap vini. Kijan w wè granma Nadine? Pitit! Si w ta tande bouch granmoun sa, w a di se yon demwazèl 15 an. Men pitit, se lè granma rele w pou foubi do l. Ou wè si w pa fè atansyon, venn do granma ka blese w. Nadine, korije bouch ou tande. Orevwa, medam. Babay, Geraldo. Lè w di venn granma ka blese w, sèke granma fini? Se pa fini granma fini ankò, Majo. Se sèlman bouch la ki rete. Ann al ban m yon ti dlo pou m lave men m, pou m al manje manje granma kite. Vin lave men w non, Majo. Oh, mwen sa manke fè w byen. Ou twouve sa? Oh, pitit, ou vin janm byen pou se fè. Ou wè ou Nadine, mwen pa kwè granma fini. Se pa manti mwen ba w, Majo. Se mwen ki la ak granma. Se mwen k pou di w kòman granma ye. Si venn granma ka blese moun, sèke zo granma se fè? Majori, ou wè si ti kò granma pa t rabougri, lè konsa Ayiti te rich. Kouman fè? Zo granma t ap sèvi fè pou fè pon nan tout peyi Dayiti. Nadine, korije bouch ou tande pitit. Konbyen jou m fè sanm pa wè granma pou zo l gentan tounen asye a? Papa, pardon de vous déranger. J'ai une bonne nouvelle pour vous. Quelle nouvelle? C'est que je vois une jolie fille chez grand-mère et je vais la courtiser, père. C'est une bonne nouvelle. Tu vois une jolie fille chez grand-mère, tu vas la courtiser? Michel, depi manman w disparèt nan kay la, si m pa moute chodyè w p ap manje. Kisa w genyen w pral kotize fanm? Wè kay granma w ap chire toujou gade a, rann mwen ti sèvis. Touye toujou sou kay granma tande pou pa al bwa chat avan lè w. Ke m al bwa chat ou pa papa, ti kòmè kay granma l sipoze pa m. Michel, wè ti fèy bèk sa? Li gen menm laj ak w. Si l pale w pa ouvè nannan zòrèy w pou koute, ou mèt kòmanse fè pri sèkè w tande gason m. Kot sa m di w la papa w gentan ap di tout pawòl sa yo? Poukisa tout madichon sa yo? Michel, katye sa gen dan tande! Kisa ki di w granma konvèti vre? Chak jou bib li anba bwa li pral legliz, men wa lougawou pa w. Ah papa, depi kilè granma te lougawou sa? An, paske m wè ti kòmè lakay li a mwen menm l vin di w sa granma te gentan lougawou pou sa papa? Antouka, ke granma tiye m ou ke l manje m, Ti dam lakay li a, li dwe pa m papa. Michel, depi manman w disparèt nan kay la, ou pa janm ede m fè anyen. Kounye a se fanm ou wè. Ou mèt fè wout ou tande. Kite m al boule boukan m al plante lòt semèn. Papa, sa w pa vle a, se li menm w ap wè. Ou mèt tou kòmanse ban m kay la paske m pap avè w pitit gason m. Anben oke, mèsi papa. Oh! Frè Joseph kòman w ye la? Nèg la Wobè. Monchè yon ti bwa m sot chache la. Monchè ou konnen ti nèg ki rele Michel la fè m konnen gon ti kòmè kay granma ki vle vire lòlòji. Monchè frè Joseph, Raphaël di si l pa marye ak ti kòmè kay granma l ap tiye tèt li. Ebyen, menm se pa kiryozite. N al wè lalin sa non konpè. Oke konpè. N al. Bonjou. Mwen nan te wè lalin sa. Wi. Lalin sa k vin nan bouk la k ap bay pwoblèm nan fòk mwen kwè. Lalin sa vle fè Raphaël touye tèt li. Monchè, fò m al wè poukisa Michel ap fou konsa. Bonjou Lalin. Oh! Bonjou Solèy. Kote granma? Granma fè yon ti sòti wi, men talè l ap rantre. Ebyen lè l vin la di l konpè Jozèf t ap mande pou li. Dakò frè Jozèf, m ap di l sa pou ou. E ou menm frè pa m nan se kòman w rele? Non pa m se frè Wobè. Oh, mwen byen kontan wè nou frè m yo. Babay Lalin. Babay. Wobè, gade yon kòmè. Wouloulouy! Ki pwoblèm ou Wobè? 100 jenn gason moute m. A monchè, poze sanw. Kisa 100 jenn gason gentan gen la? Ou pa wè sa ka pitit ou? Se Bondye ki fè l pa pitit mwen. Mwen wè poukisa Michel t ap fou konsa. Antouka, frè Jozèf, gason m te wè Majori avan Michel. Wobè, ou gentan bwè maten an? Majori gen chwa pa l, e se pa ni mwen, ni ou k pou fè chwa pou li. Monchè frè Jozèf, tanke Rafayèl, pitit gason m, pa ta marye a Majori, mwen ta pito Majori pa viv. Wobè, ranje ti fèy bouch ou tande, pitit moun yo pa poul tande. Humm antouka pa pale sou fiyanse Raphaël la ankò tande. Kòm se malfèktè ou ye, wa fè simagri pou gaspiye pitit moun yo. Aprè m fin wè bebe sa, di Raphaël li mèt kòmanse touye tèt li. Antouka, di Michel rete lwen kay Majori. Gadon tenten mesye, aba Wobè ap fou. Map fou talè, wap konnen. Antouka frè Jo, ann bat pou amitye nou pa gate poutèt yon timoun. Se sa m konnen. Wobè, lòt semèn m ap fè kòve pou m plante pitimi. M ap bezwen èd ou wi. Pa gen pwoblèm, m ap envite de twa nèg pou kòve sa monchè. Se sa m konnen monkonpè, n a wè pita. Anben pa gen pwoblèm. Gad on koze, chak fwa m dòmi se Majori ki nan rèv mwen. Monchè pitit gason m mwen wè sa k fè w fou konsa. Èske se tout bon w damou bebe a? Damou pase sa pa pase lanmò. Ebyen kisa pou w fè? Ou pral ka granma. Pou al koze bebe a avan yon lòt moun gentan koze l. Lè w rive se pou di bonjou lalin. Se non li sa papa? Ha! Se pa non li sa. Men m t ale ak konpè Jozèf. Konpè Jozèf di l bonjou lalin, li reponn li bonjou solèy. Pitit gason m! Mwen wè tout 32 dan l deyò. Kilè li renmen ti non lalin sa? O! Ebyen papa mwen pral wè sa. Antouka m sot fè yon gwo tire ak frè Jozèf la wi. Pou l fè Ti Michèl rete lwen kay granma. Papa, pa okipe w de Ti Michèl. Ou ta yon fanm ki rele fanm ou ta wè ti Faro parèt devan w ou pa ta tranble. Ha gason! Pale mwa de sa! Se kot papa w ou pran tchoulo sa a? Ou konnen papa. Aprè nou se nou gason! Papa, m pral kraze ti zòn nan. Ha! Faro! Ou di w pral kraze yon ti zòn? Ou konnen papa. Piga met dife non papa! Papa, m ap vini. Oke gason. Oh Marjorie pitit Oh manmi m nan! Kouman ou ye boubout? Mwen trè byen ou menm? Oh Bondye gade ti figi li. Humm chita non pitit fi m nan. M te pote yon bagay pou ou wi manmi. M kite l anndan. Oh mèsi boubout lè m antre m a pran l. Majo, si m pa t kite w tete m pitit alòkile m ta pran grèt wi. Granma, se tout bon m te tete w? Majo, Pa kite m prete tete m ba awo solèy la pou ou tande. Oh non granma mwen jis poze w yon kesyon. A chak fwa ou poze m keksyon sa, tete goch m ap tranble pou l pike ba je solèy la pou ou. Padon granma. Majo, ban m ba w yon ti istwa pitit mwen. Se sou de mwa wi manman w te vwayaje kite w nan men m. Si se pa t pòv tete sa ou pa pale si men te fè m charite pou m fè w pele swa lè w ap kriye. Alòkile w te gentan vwayaje nan peyi San Chay. Oh, pa gen tankou w, granma cheri. Ok, boubout, m ap rive kay Evèk Mak lòt bò a. M te gon randevou avè l, nenpòt moun ki mande pou mwen, di m pa la. Ok, manmi, ok. Ok, boubout. Fè atansyon nan lari. Ok, kanmenm nan, wey. Bonjou bèl lalin. Oh, mesye, ou pa byen nan tèt? Sa k fè m pa byen nan tèt? Lè w pa konn yon moun ou di bonjou? Sa k fè lè lòt moun di w bonjou lalin ou reponn bonjou solèy? Men, ou pa rele lòt moun jenn gason, ou dwe aji selon ou menm. Antouka mademwazèl mèsi pou jantiyès ou. Jènjan, non mwen se Marjorie. Mwen byen kontan wè w. Mwen rele Raphaël. N a wè ankò mademwazèl. Ok, n a wè, se te yon plezi. Mèsi. Marjorie, poukisa w janti ak non w konsa? Nadin, ou wè nan katye sa, ou pa konn sa k kretyen e sa k gibo. Ou bezwen saj avèk tout moun tande vye sè. Mwen ou, m t ap vekse ti peyizan pedan sa tankou chen. Nadin, lè w nan kò w pa ka voye frekan w tande. Se pa manti, frè Jakòb la te toujou di, ti fèy bouch li gen menm laj ak kò l. E pèsonn pa ka di kilè pou l pale, kilè pou l pa pale. Lè l te mouri, ti fèy bouch te twòp pou sèkèy li. Mwen byen kontan wè sa k pase nan tou je w. Pafwa ou ri se pa ri w pa ri, men ou oblije. Men kòb vin al achte liv ou nan fè manje. Oh Majori, nan katye sa pa bay 2 gout lwil ankò. Pi piti y ap ba ou se pou 10 goud. Kisa? Jan w tande a Majò. Ebyen, pran 25 goud sa y ap ba w monnen. Bondye humm sa kap pase konsa di yon mo pou mwen non Bondye oh. Oh Bondye èske wap kitem nan mizè sa èske map pase jounen sa Bondye ou menm ki se doktè pa ekselans oh. Granma, granma, genlè w pa twò byen. Ah map bat malè kay, m fè tonba kon lawoli. Kite m al fè yon ti dlo m pase nan figi w non granma. Wach wa mennen m lakay bitasyon. Ok, genlè fò m fè yon priyè pou ou granma, pase nan sitiyasyon w ye la, fò m fè yon priyè pou ou. Senyè, m prezante devan twòn ou avèk granma maten an. M mande w tanpri, ba l fòs e sante pou l konte plis jou nan lavi li. Souple papa, fè lawoli sa rete lwen granma non, la temwanye non, lage yon temwanyaj vivan sou lèv li. Konsa m priye w, o non de Jezi. Oh pitit gason m nan, a chak fwa m te konn wè w anba legliz la, mwen pa te si w te konn lapriyè konsa. Fò m ta nan sitiyasyon sa pou m te ka wè lafwa w. E pitit mwen, priyè gentan geri m wi. Ann al lakay pou n al bwè ti gout kafe. Sa fè lontan wi m pa bwè yon ti kafe nan men w granma. Michel, Wi granma. kouri andidan legliz la, pran valiz mwen pou mwen a chapo m te bliye. Ou konnen w kòmanse avanse an laj granma, e pa ale kite m non m pral pran l pou ou. No. Granma, nan laj mwen w rive la, mwen wè w toujou trè zele nan levanjil la, men ou kapab di m depi kilè w te konvèti granma? Oh pitit gason m nan, e depi 79 wi m te rantre nan levanjil la. Se gran papa m ki te levanjil, epi nou t ap pèsevere legliz lè m vin gen lespri. Bon nany mwen epi m konvèti. Ok, men depi lè w konvèti granma, sa poko janm rive w ke w te chite yon fwa nan vi w? Papa Bondye kenbe mwen. Ok. Bondye kenbe m pitit. Levanjil la jiska lamò wi n ap fè l. Ebyen sa wi granma. M ta renmen w kenbe tou wi pitit gason m Ebyen nan. n ap mande Bondye gras pou sa wi granma. Ok boubout. Ok granma. Wi. Ok. Ouff. Ede m non pitit ou konnen men yo fèb. Ok ok ok. Wi. A mon sèvis ou. Ok. Kote Majo? Wi manmi. Vin ranje bagay sa yo met jennonm nan chita mwen. Mezanmi gade eta kay mwen hey. Bonjou madmwazèl. Bonjou jènjan, mwen rele Majorie. Mwen rele Michel. Waw! Ou vrèman bèl. Mèsi Michel. Granma gen rezon konn ap pale de ou konsa. Majo, mete l chita non. Wi manmi. Ah. Mèsi. Pitit gason m nan men ti kafe sa bwè pou manman w. Majo. Mèsi granma. Ou te mete bonm nan wo dife pou bwè a? Wi, manmi. Ok, boubout. Granma, chak fwa m bwè kafe nwa, m sonje manman. Se pa kafe a k twò cho k fè w sonje manman w nan, pitit gason m nan. A granma! Granma kisa? Si m pa gen kè m kriye wi. Kafe a cho pase yon dife bwa kanpès, kòm m pa t konn manman m, m pa kriye. Menm si m pèdi premye po nan lang lan. Granma, ou toujou di verite. Mwen pa t wè kòman pou m te di mwen pèdi lang mwen. Michel, vwazinaj se fanmi, maladi kache pa gen tretman. Kafe a t ap dòmi, li pa t montre m ke l te cho konsa. M ap rete lwen kafe nwa kounya. Jis soufle kafe a avan w bwè l. Majo, pou premye fwa m wè w, m pa ta sipoze boule devan w nan eta parèy. Se imen nou ye Michel, sa pa anyen. Okontrè, chak fwa m wè kafe nwa, m ap sonje manman m tou. Ok Majo, m ale granma. Ok pitit gason m nan. Men pa bliye achte yon ti glas pou frijèt lang nan non. Ok granma. Wi. Majo. Gade tenten mesye, sa kap pase Michel konsa? Apa depi ti kòmè ka granma rantre nan bouk la, pa gen chèz lakay ou pou kenbe dada w? Rafael, sak te gentan gen la? Mè wi, sak te gentan gen la? Bat li lou pou ti kòmè ka granma a, wa wè si l pap sote w. Rafael, sa w ap di konsa menm? Granma pa jan w panse a non. Okontrè se mwen menm avèk ou ki pou voye je sou granma monchè. Se ou ki byenvini ka granma. Se ou pou ki kale toujou sou granma. Se yon sèl bagay mwen vle ka granma, se majori wi. Monchè pandan w di sa, ban m di w sa k nan kè m. Ou wè lejou ou m ap antre legliz pou m marye, kè m ap vrèman kontan si se vwal majori m ta leve. E menm lè se pa sa l ta ye, m ap toujou renmen l, paske m pale ansanm avèk li, m santi kè m bat trè fò pou li. Majori di m ou toujou ap gade l. M di Majori konsa, bat lè w ap antre legliz se pa nan sèkèy pou w ap antre. Se pa fanm pou ki gate a metye nou tande frè m. Rann mwen yon ti sèvis. Pa pase bò kay granma pou toujou pa tonbe sou li. Pou dife toujou pa boule cheve l. Tande vye frè m. Monchè, pou jan toujou wouj tankou boukan an, ou poko boule moun. Atò se mwen menm avèk bèl ti zye blan m nan k pral boule Majori. Monchè fè espò tande, gad fòm tèt nèg la non. Ti nandeng. Mwen byen kontan w sonje non l. Epi pa poze m kesyon sou Majori ankò. Demwazèl la poko marye nenpòt gason ka chwazi l. Raphaël! Wi papa. Raphaël! Wi papa. Ak ki moun ou t ap pale la a? Ak ti Michel wi papa. Waw. Konbyen fwa mwen di w pa pale avèk ti baka sa a? Papa, si w pa te dò ak ti Jan, kòman w ap fè konnen w ti Jan? Waw. Depi sou mach ti Jan, ou pa ka wè kòman l wonfle? Papa, m sot kenbe ti Michel la, mwen plen men l. Oh. Fao, ou kwè w gen pou plen men ti Michel? Antouka, si m mouri, yon lòt moun ka pran Majori nan men w. Men toutotan papa w viv gason m, Majori se pa w. Papa, Majori ak granma envite Michel lakay yo. Se wè mwen wè ti Michel ap bwè. E tèlman misye santi l nan po krab li tou je l pa ka kenbe dlo. Sa w di m la a? Sa vle di Michel gentan loje nan kay granma deja? Wi papa. Antouka ou pa bezwen fè kè w sote. Mwen menm mwen pral fè yon wout papa w menm pou m wè si Majori pa fanm. Ou tande gason? Ok papa. Ok ti gason. Mesye Robert, sa ou pran prese konsa? M pral ka konpè Djo la, konpè. Lè w tounen m gon zen pou m ba ou. Kisa? Ki fè w gentan enskri non m nan kaye zen w lan? Tanpri rann m yon ti sèvis. Efase non m avan m retounen. Lè m ba w zen sa a, ou gen pou leve m anlè. Ha! Priye Bondye pou m pa voye w anlè. Paske si w kite m voye w anlè, pa gen moun k ap ka fè m atrap ou isi. Depi sou fòm tèt ou yo wè w sanble yon malfèktè. An ki fè? W ap voye m anlè, w ap kite m kraze. A wi! M ap voye w anlè, paske lè w wè m ap okipe zafè m, w a kite m an repo. Antouka konpè, lè w tounen, rele m. Oke. Majori! Wi manmi. Ayè swa m wè manman w nan rèv mwen. Li kanpe an pou menm ak Raphaël k ap fè move san li di l, Raphaël, si w bezwen fanm se ak mwen pou w bezwen, men pa majo. Ebyen granma, fò m veye zo m ak ti bouk sa? E towo sa yo pitan mwen se lajounen wi yo sanble moun, leswa yo tout kalite bèt. Alòkile m wè l ap rale yon bagay nan pòch li pou l voye sou ou. Men kòm lèzanj Bondye ap veye sou ou, pa gen anyen k ap rive w. Granma, tou je ti bouk la wouj wi sou konn son djab baka. E e, ou pa wè tou je a papa l? E kisa w te espere? Pitit fi k janm mouton? Granma, lè w pral nan jèn mèkredi pa bliye m non. Fò m priye fò granma. Kote Nadin? Se pa anyen non, manje moun pou jwenn la ta gen andidan. Oh. Granma, si m ta fè yon bagay konsa, Bondye ta pini m. Paske ou pa janm sere anyen pou mwen. Ou aprann m a respekte sa k pa pou mwen. Efase w, Nadjine! Poukisa, granma? Paske mwen soti pou touche pran sansi mwen. Se pou gen kouraj pou mande Nadin padon. Kounye a se granmoun ki mande timoun padon, Nadin, fle kwa jenou ban mwen. Fle kwa jenou! Jezi a pou kilès ki pi gran? Jezi di moun ki fè l pi piti devan lòt yo ap beni pou toutan. Ah si se pou Jezi, Nadin, pitit fi m nan m mande w padon. Ou mèt leve tande. Mèsi granma. Ok pitit, wou lala! Gad kijan m santi m rilas aprè m fin mande Nadin padon an. Granma, m ap toujou renmen w, paske se ou menm ki te fè m konnen Kris. Ok pitit fi m nan. Kote sèvitè? Men mwen manman. Depi kilè nou pa manje poul? Sa fè lontan manman. Nenpòt moun ki vin la, fòk moun nan gen yon poul on kòk nan men l. Ok sèvitè? Wi manman. Malè, men gen yon moun k ap frape pòt la. Ki ou? Se Obè. Ou wè manman w bezwen yon kòk ak yon poul. Ebyen, fò m ale pou m tounen. Fò gen randevou ti papa. Depi kilè manbo te konn okipe konsa? Ou pa konnen chwal yo ogmante nan peristil la? Tande gason, aprè midi a mwen gen yon moun ki pap ka vini vè twazè. Ou vle pran twazè a? Pa gen pwoblèm malè. Tande sa m ap di w, gason, lòt fwa lè w ap pale avè m, si w vle zafè w regle byen nan bon ti mamit, ou bezwen koumanse rele m papa. Ebyen m ale tande ti papa. Ebyen ok. Manman, poul la nan wout wi. Kote ti fanm? Wi manman. Vin al mete dlo bouyi pou n chode poul yo. Wi manman. Malè? Wi manman. Gade Malè, al chache konnen sa nèg Wobè vle. Enben manman, fò m fè yon vire. Gade Malè, m pa konprann. Kòman fè chak fwa w ap gade m konsa? Ou te vle di m yon bagay? Hey! Gad yon tenten! Pou son fanm tou. Lotrejou la ti fanm vin la ak tèt li chaje ak pou, tout plim je l fin grennen. Kounye a ti fanm gentan bezwen nèg. Hehe! Mezanmi, m p ap chape. Ah bon! Se sa k fè m bezwen konn ki kote w kanpe, paske yo toujou di pye chik p ap ka marye ak tèt pou. Pito m al regle zafè m pou m pa efase w la. Mwen! Efase m? Pito w fè sa vre. Oh, malè! Jodi m pa wè w. Enben vye frè, nèg anba pay. Ou pa pran nouvèl Ti Michèl? Men sa k pase l? Yon ti fanm ki vin ka granma fè misye pèdi lòlòj li wi. Kouman? Ou pa renmen ti fanm nan? Si m dòmi se vizaj dam sa ki fè m dòmi. Papa m gen pou l fè ti fanm sa kite frekan papa. Papa w pa jwe vre non. Si pa gen pou pitit li, p ap gen pou lòt moun. Se sa k fè m renmen pale avèk ou Malè. Si Michèl te konn papa m, kou m di Michèl kouri l t ap kouri wi. Antouka Fawou, ou konnen m pa ka mize twòp deyò. N a wè tande vye frè. Oke Malè.